nan komisarya Okay la, sa se Arab la ke yo menm yo arete la, nou pako konn rezon an, nou nan komisarya, nou pral konn rezon an talè, nou nan gran komisarya Okay. Deja Doni anlè Kolon Enfo Radyo Tele Lia, nou la nan komisarya Okay. Nou wè Kazèk Mezonèv egalman ki la la. Nou wè Kazèk Mezonèv ki la la tou. Pou l t al pote senpati li e pwomèt sipò pa li avèk ekip li pou fanmi viktim nan pou yo kapab reyalize fineray jenn gason an. Madam, mesye, jodi a la menm, nan minit menm ke n ap pale la a, Arab twouve li anba lòd komisè Richemond nan Okay, paske motif arestasyon an se li menm ou pral jwenn anndan videyo sa. Pwofite like pou sipòte travay lan e abone pou kapab rete enfòme ak tout dènyè enfòmasyon yo. Madam, mesye, detay yo anpil, detay yo konplike, Arab anba kòd, ann tande enfòmasyon an. A sinyale Mèt Anèl Remy. Mèt Anèl Remy, kòman nou ye? Alò, nou pa twò byen non la, paske m ap anonse, m ap anonse popilasyon an ke yo arete Arab. Yo arete Arab? Wi, Arab, malerezman, li t al nan yon fineray, li t al wè yon moun, epi pandan l nan zòn nan, sou lòd komisè Richemond. Komisè Richemond, se Okay? Okay, Okay. Donk, Arab jwenn arestasyon l la kounye a la. N ap di tout popilasyon an, moun ki ka pote sipò li a Arab, donk aktyèlman la Arab nan komisarya Okay la, li sou kontwòl lapolis Okay. Bon nou menm kòm avoka n ap tann sa ki dwa fèt paske nou te sipoze al fè habeas corpus an maten an. Ou wè sa m di w la kot dwayen an. Donk nou nan yon rankont la, nou vin nan yon rankont la. Aprè rankont lan nou pral kot dwayen an pou n fè habeas la kanmenm. Men n ap anonse popilasyon an ke Arab jwenn arestasyon l malerezman sou lòd, alò se komisè Richemond ki bay lòd lan. Men m si e sèten yo pral voye l Pòtoprens. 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 Pa devan komisè gouvènman. Alò, arestasyon sa nou ka di l se kanmenm sou baz de envitasyon ke komisè Hidley Guillaume e. Non men te gen menm manda tou. Manda. M ap raple m ke mèt Remy te voye yon tweet konsa. Byen si, byen si. Nou, yo te envite nou, nou mande yon repò a kenzèn. Bon, se a notre grand étonnement, nou wè ke komisè gouvènman an mete manda damne. Pa t gen flagrans, nou wè manda damne gentan mete kont Arab. Donk malerezman, pandan Arab ale nan nivo Okay, nan jiridiksyon Okay, l al wè yon fanmi oubyen l al nan yon aktivite. Donk lapolis arete l, apèn sot pale avè l la, donk li nan komisarya Okay la, li sou kontwòl lapolis Okay. Sou lòd komisè Richemond? Wi, sou lòd komisè Richemond ki si e sèten pral defere l, pral defere l an eta pa devan komisè gouvènman Pòtoprens lan. Nan, mesaj la se ke tout moun ki fanatik Arab, zanmi, pwòch, ki nan nivo Okay, rive pote sipò bay Arab, paske aktyèlman la Arab n'est pas libre de ses mouvements. Li jwenn arestasyon l, li nan komisarya.